Bonswa tout zanmi telespektatè, bonswa tout entènot. Se Vue sur Haïti ki antre lakay ou jodi a, apremidi a. Toupatou kote ou ye, Vue sur Haïti se yon platfòm medyatik ki sou rezo sosyal yo, ki kouvri tout bagay sou Ayiti. Politik, anviwònman, biznis, dyaspora, tout bagay. Donk, nou antre lakay ou apremidi a, e nou antre ak yon premye seri ki sou lanviwònman. Anviwònman se yon sijè, e nou prèske, nou pale avè l, nou pale de bagay sa tout tan. Nou pale de kesyon anviwònman an Ayiti sou plizyè aspè. E nou pale de kesyon anviwònman an Ayiti sou menm aspè ki swa resan, swa nouvo, men gen de twa ti bagay ke nou ta renmen touche sou kesyon anviwònman. E seri sa sou kesyon anviwònman, nou pral gen premye bagay ladan l, se pral, nou pral gade kesyon an soti depi kèk tan. E si n ta kòmanse, kesyon anviwònman an Ayiti a, se yon kesyon e li gen ladan l yon aspè ou ta ka di ekolojik, e se yon kesyon anviwònman an Ayiti a, se yon kesyon li vrèman lye a, si n gade nan 20 oubyen plis dènye ane yo, a dezas. Donk, fason ke nou viv, fason ke nou konpòte nou nan anviwònman, fason ke nou fè entèraksyon avèk anviwònman nou, donk sa pote pa trè bon rezilta pou nou, kòm nou konnen deja. Men, ann gade pi lwen, faktè ekolojik, bagay sa. Kesyon anviwònman se yon kesyon y ap sonnen nan zòrèy nou depi lontan. Bon, tout moun ki fèt, m ta di petèt nan ane 70 oubyen pi bonè, nou ka konn tande pale de kesyon anviwònman an Ayiti. E nan ane 70, tout moun ki moun konnen, ki save yo, ki konnen yo, ki ekri yo, yo fè konnen depi nan ane 70, kouvèti vejetal Ayiti a, li te deja ale. Donk, men moun ki fèt nan ane sa yo, ou ka gade byen, bon, yo te wè gen pyebwa, men moun k ap koupe pyebwa kanmenm, yo fè chabon, sa pa t deranje pèsonn. Men kanmenm, daprè sa estatistik yo te bay, ke nou te pèdi kouvèti vejetal nou. Jan m te di talè a, y ap sone bagay sa nan zòrèy nou depi lontan. E si n ta gade yon fason sou ang ekolojik, kesyon anviwònman an Ayiti a, depi sou, si n ta pran èv pa egzanp, e liv pa egzanp Jacques Roumain ekri, lè Jacques Roumain te ekri Gouverneur de la Rosée, Masters of the Dew, Mèt Lawouze, liv sa a, li gen yon aspè ekolojik ladan kote Manuel soti Kiba, epi l retounen Ayiti, li gade wè peyi a dezole, l deseche, l devaste, pa gen dlo, moun ap mouri nan mizè, moun ap mouri nan grangou. Donk, li monte, l al chache dlo a nan mòn nan. E pa la swit, nou tout konnen ki li istwa, nou konn ki jan sa fini. Donk, Manuel jwenn dlo, li pote dlo, e moun yo kontan. M panse la, se depi yon apwòch ekolojik ke Jacques Roumain te kòmanse fè pou l pale de pwoblèm anviwònmantal nan peyi Dayiti, e ke ki jan, ki kote sa prale, ki sa sa pral bay, e ki sa k mete nou la jounen jodi a. Ann remonte pi pre. M panse ke sa k vin mete nou sou ray pou lòt moun kòmanse gade kesyon an nan fason ki, nan dimansyon ki pi fon, se sa ki kòmanse nan lane 2000 yo. E kòm nou konnen nan lane 2000, 2004, nou pran 4 siklòn, youn apre lòt. Epi 2008, nou pran lòt 4 siklòn ankò, youn apre lòt. 2010, bang, goudougoudou pase. 2011, 2012, kolera frape. Apre sa, nou jwenn chikungunya. Apre sa, nou jwenn Zika. Men tout bagay sa yo se yon anchenman de kesyon anviwònmantal ke nou genyen. E pou n trase pwoblèm nan, pou n mete pwoblèm nan, men ki sa ki koze tout bagay sa yo? Moun ki save, moun ki konnen fè konprann ke kouvèti vejetal. Men gen yon lòt gwoup moun ki fè konnen ke se entèraksyon nou, jan nou bati nan anviwònman nou ki fè sa, jan n kenbe anviwònman nou. Kesyon jete fatra, kesyon bati jan lide n di n, eksplozyon demografik la, ibanizasyon e tou sa. Donk, mwen menm, nan pozisyon pa m, m ap di ke tout sa yo, tout faktè sa yo, donk, fè pati de tout pwoblèm ki vin bay rezilta jounen jodi a la. Men, yon lòt bagay ke nou vle touche, e nou pral rantre pi pwofon ladan l, se sa nou fè ki ban nou rezilta sa jounen jodi a, e yon lòt aspè ki pi global. Aspè ki pi global ke nou ta vle touche, Nou gen yon pwoblèm de polisyon. Bon, wi, Ayiti sal, men si n ta gen yon mache sou kesyon jere fatra, m pa kwè ke si n ap gen yon pwogram serye pou kesyon jere fatra, m pa menm kwè n ap tann 2 zan pou netwaye tout pwoblèm fatra ki gen an Ayiti. Donk, Ayiti pa vrèman gen fatra. Men pwoblèm de polisyon n genyen an, se yon pwoblèm de ti peyi ki pa pwodui oubyen ki an vwa de devlopman avèk peyi ki deja gwo pwodiktè. Se yon pwoblèm sa, se sa ki vin bay jounen jodi a kesyon de rechofman planetè la. W ap gade peyi tankou peyi nan nò yo, ou jwenn ladan tou, ou vin jwenn peyi tankou Lachin ki ap pwodui a gran kantite, epi y ap polye anviwònman an pi rapid. Men kòm nou wè, kesyon anviwònman li pa santralize, donk li vrèman desantralize. Lè lafimen monte anlè a, gaye, li gaye pou tout moun. Donk se pa sèlman kote k pwodui l la ki jwenn li, kote k pa pwodui l la tou, se ka pa nou an Ayiti. Donk li jwenn li. Donk lè bagay sa rive nan anviwònman, li koze dega pou tout moun. Men malerezman, jan kesyon de politik anviwònmantal a nivo global la ap mache, donk nou pa twò vrèman chita sou sa oubyen ti peyi yo gon pwoblèm pou yo pouse ka sa pou te ka jwenn reparasyon ki baze sou sa, sou pwoblèm ke yo konfwonte, ke yo pa, se pa yo menm ki lakòz. Bon, ann retounen sou nou menm, sou pwoblèm ke nou gen an Ayiti a. Pwoblèm ke nou gen an Ayiti a, wi, koupe pye bwa, fè chabon, li se yon pwoblèm. Itilizasyon pye bwa pou lòt travay ki derive de endistri sa, li bay pwoblèm. Kesyon de rebwazman an, li pa yon pwogram, si n gade byen, li toujou yon bagay ki klopi-klopan, li pa yon pwogram ki serye nan kesyon an Ayiti a. Donk, sa se yon pwoblèm li ye pou nou. Avèk kesyon sa a tou, nan kesyon bagay anviwònman sa a, e lòt pwoblèm ke nou gen tou, kesyon jete fatra, nou pa jere dechè byen, sa koze pwoblèm. Men, kesyon jere fatra, li gen yon lòt aspè ladan l. Si n ap pale de resiklaj, e si n ap pale de jere fatra, si n ap gade nan kilti nou byen an Ayiti, jan nou leve, m ta ka di Ayisyen nou otomatikman te konn renmen fè resiklaj paske nou tout ki la a nou ka di, nou ka sonje, oubyen yon moun ki nan fanmi nou, oubyen yon grann nou, nenpòt sa l ye a, lè yon bwat vini, li pote yon bagay, lè yo fin retire sa k nan bwat la, nou toujou wè lòt itilizasyon ke bwat sa ka fè avan n jete l. Nou toujou wè kisa bout mamit sa ka fè avan n jete l. Nou toujou wè kisa boutèy sa ka fè avan n jete l. Donk, nou te yon sans oto-resikle tout sa ke nou genyen. La a, sa se yon lòt aspè nan kesyon sa ke nou ta ka di ke nou te toujou ap jere anviwònman nou yon fason oubyen yon lòt, men li pa t fèt a grann echèl. Jounen jodi a, kesyon rebwazman se yon kesyon pou nou pran oserye, paske si nou gade byen, nou gen yon pozisyon jewografik ki yon sans ki pa ale nan avantaj pou nou, se sa k fè nou toujou di ke kesyon an Ayiti, kesyon Ayiti a se yon bagay pou nou gade nan yon lòt nivo, se pa sèlman pou nou gade l nan nivo ke li ye a, rezon an, se paske pozisyon jewografik la nou chita nan mitan bouch kesyon siklòn lè y ap vini. Donk nou pa gen ankenn mi ekolojik, tankou pye bwa yo, relyèf ke nou te genyen lontan yo ki te chaje pye bwa ki pou bare sa yo pou nou, ki pou yon sans amòti enpak la, nou vin pa gen sa ankò, ke nou sipoze redouble efò pou nou mete kesyon anviwònmantal la e kesyon rebwaze pye bwa yo, e rebwaze Ayiti a, e vrèman sou pye. Lòt bagay ke nou gen ankò, e nou sipoze mete an evidans, se kesyon, sou kesyon jewografik la toujou, pozisyon jewografik nou, se pou nou gade toujou, afè kesyon maladi k ape deklanche yo. Si maladi k ape deklanche yo, se a sous de kesyon moustik ou lòt bagay konsa, E wi, kesyon jan n konpòte nan anviwònman nan, sa se premye bagay li gen rapò avè l. E dezyèm bagay li gen rapò avè l tou, se pozisyon jewografik nou, paske kote n chita, daprè sa yo di, moun ki konnen di, nou chita nan mitan kolòn kote ki bay, nan mitan kanal, ki sa n ta ka rele sentiwon ki rele sentiwon moustik la. Donk, tout peyi ki chita sou sentiwon moustik sa a, ke ou te nan Karayib, ke ou te an Afrik, kèlkeswa kote ou te ye a, nan pozisyon jewografik ou, depi ou chita sou li, donk, ou toujou gen kesyon moustik sa k ap nwi w, ki pote de maladi tankou ou gen ladan l. Depi ou al Ayiti, alò pou moun ki nan dyaspora yo, ou gen malarya, moun k ap viv an Ayiti, yo gen yon seri de bagay ki repete, yo gen yon seri de ka malarya ki repete, oubyen lòt maladi twopikal ki baze sou kesyon sa yo. Ou gen ankò kesyon chikungunya, ou gen ankò Zika, tout bagay sa yo, se maladi ki ale pa vektè marengwen, moustik. Donk, tout bagay sa yo, li fè pati de eta pwoblèm nou an Ayiti. Men, ok, nou fin pale de kesyon anviwònman. Pa bezwen pou n di twòp sou sa anviwònman ye, ki pwoblèm ki anviwònman gen kounye a. Men pou jounen jodi a la, ki pwoblèm nou ka pote e ki jan nou ka pote solisyon a pwoblèm sa a. Ki sa ki ap fèt, ki sa chak gwoup ap fè, ki sa chak sektè ap fè. Ki sa sektè piblik la, gouvènman e lòt antite ladan ki gen pou wè avè l. Ki sa ladan sektè prive a gen pou wè avè l. E gwo biznis yo, ti biznis yo, antreprenè yo, sa yo gen pou wè avè startup yo, sa gen pou wè nan kesyon sa tou. E ann pran ankò, sektè imanitè la, sektè ONG yo, sa yo gen pou wè avèk kesyon anviwònman an Ayiti a. Lòt sektè ankò, sosyete sivil la, sa nou gen pou wè avèk sektè sa. M panse jounen jodi a, li enpòtan pou nou chita, pou nou dekri ki estrateji, defini ki estrateji ke nou genyen, ki jan nou pral atake pwoblèm sa. Paske lòt gwo tonton an ap vini, se chanjman klimatik, sa p ap jwe. Li kòmanse ap montre efè l granm maten. E si n ap gade sou yon kalandriye, vrèman, tout sa, moun ki konnen yo, gwo chabrak yo ap di, nou menm, nou ta ka konsidere ke nou menm, nou an reta. Nou gen pou n tounen ankò pou ak yon lòt ti videyo, pou n pale w, pou n avanse, kisa n gen pou n fè.